Lè yon moun pase tout tan l nan renmen, epi kouche avèk tout moun sa yo ke l te renmen an, lè w vin marye, lè moun sa vin marye, li pa kapab satisfè seksyèlman akòz ke l te drive kò l twòp. Lè li ansanm avèk nèg sa ke l te marye a, oudimwens madanm sa ke li vin marye a, ebyen li vin ap konpare tout nèg sa yo, tout fanm sa yo ke l te pase an, ebyen sa pral vin komèt yon pwoblèm nan fwaye l. Mwen envite nou pou nou kapab tande pawòl sa yo ansanm avèk pastè Gregory Toussaint. W ap konpare madann ou avèk tout medam sa yo ki te fè si, ki te fè sa, epi w fin marye, ou pa ka satisfè, sa k fè sa? Paske w te drive kò w twòp. Tandike si w te kenbe ti kò w byen, byen kadnase, byen prepare, lè w rive nan maryaj la, nenpòt sa yo ba ou, rabakisababa yedebos. Ou bezwen tann le mariage avan w rantre dans le sexe, poukisa? Pour avoir plus de satisfaction dans votre mariage. Sa m vle di pa sa? Gade, nan Ecclésiaste chapitre premye vèsè 18, car à beaucoup de sagesse, beaucoup de chagrin, epi l di, qui augmente sa connaissance, augmente la douleur. Gen kèk bagay, tank ou konnen plis ladan l, se tank li gen tandans tounen yon fwèt kach pou vin kale w. Gen plizyè domèn nan lavi, gen plizyè nan domèn nan lavi ki konsa. E youn nan domèn nan lavi ki konsa, c'est le sexe. Lè yon moun ou fè tout tan w ap renmen, ou te kouche avèk mesye X, li te kouche yon jan. Ou te kouche avèk madam Z, li te kouche yon jan. Ou te kouche avèk W, li te kouche yon jan. Ou te kouche avèk A, li te kouche yon jan. Kounye a, lè w marye, konesans seksyèl sa a ke w te pran depi nan lame moun ou t annafè avè l la, lè w rantre nan maryaj la kounye a, w ap konpare mari w avèk tout gason sa yo. W ap konpare madann ou avèk tout medam sa yo ki te fè si, ki te fè sa, epi w fin marye, ou pa ka satisfè, sa k fè sa? Paske w te drive kò w twòp. Non, m ap bay levanjil la jan l ye a. Tandike si w te kenbe ti kò w byen, byen kadnase, byen prepare, lè w rive nan maryaj la, nenpòt sa yo ba ou, rabakisababa yedebos. Yes! Yes! Nenpòt sa yo lage nan men w, ou dans le paradis. Sa k fè sa? Paske sa yo lage nan men w lan, ou p ap konpare l avèk X, Z, W, U, X. Si w dakò ak sa, di glwa! M sonje des années de cela, m t ap li yon sondaj ke yo te fè. Yo te rapòte gwoup moun ki rapòte pli wo nivo de satisfaction sexuelle dans le monde, se kretyen evanjelik antre 40 ans et 50 ans. Sa vle di tank w ap avanse nan laj, genlè bagay la pi bon. Tande, remake, ah, mezanmi, mezanmi, pa pran mesaj la nan men mwen, pa pran mesaj. Chers amis, ou pa ta janm panse sa, se yon bagay ekstraòdinè. M bliye ki inivèsite ki te fè l, Université de Virginia. Gen kèk fwa, lè w ap gade kretyen evanjelik, li sanble kretyen evanjelik la se li ki pi bòne. Sanble kretyen evanjelik la se li ki pi bòne lè w ap gade jan lemonn ap fè si, y ap fè sa, y ap fè sa, eksetera, eksetera. Tank moun nan ap fè pi plis, se mwens li satisfè. kretyen evanjelik rapòte pli wo nivo de satisfaksyon seksyèl. Sa k fè sa? Paske tank lavi seksyèl ou plis disipline, se tank li bokou pli fasil pou moun sa kapab satisfè. Donk, nimewo 6, nimewo 1, an nou ale. Ou bezwen, poukisa abstenir du sexe avant le mariage? Nimewo 1, se kisa? Pour avoir la paix avec Dieu. Nimewo 2, se kisa? Pour avoir une bonne estime de soi. Nimewo 3, se kisa? Pour gagner le respect de l'autre. Nimewo 4, se kisa? Pour apprendre à aimer la vraie personne. Nimewo 5, se kisa? Pour sauvegarder la probabilité d'un éventuel mariage. Sizyèmman, se kisa? Pour avoir plus de satisfaction dans votre mariage. Nimewo 7, nimewo 7, pou setyèm rezon ki fè w bezwen abstenir du sexe avant le mariage, gade, c'est pour protéger votre mariage contre l'adultère. Protéger votre mariage contre l'adultère. Nou espere mesaj sa li menm li te beni nanm chak de nou menm ki t ap swiv mesaj la, ki t ap swiv videyo a. Li ekstrèmeman enpòtan si w ta renmen jwenn plis videyo konsa, plis mesaj konsa, ebyen ou kapab abòne chanèl la, ebyen w ap gen opòtinite lè w fin abòne, w aktive ti klòch la, w ap mete l sou tout, ebyen chak fwa ke nou pibliye mesaj yo, chak fwa ke nou pibliye yon videyo konsa, ebyen w ap genyen chans pou kapab resevwa yon notifikasyon k ap fè w konnen chak fwa ke videyo yo menm yo disponib. N ap pibliye videyo yo prèske 2 fwa pa semèn, chak dimanch avèk chak mèkredi. Epi konsa ou deja konnen chak jou kilè e nan ki moman videyo yo menm y ap disponib. Nou mande Bondye ki gen tout pouvwa, li menm li kapab akonpanye w nan tout sa ke w ap fè, pou w kapab fè siksè. Lapè Bondye avè w.